Alelouya. Donk, dòt endis ke w kapab rekonèt yon moun èske l se yon vrè oubyen se yon fo pastè, se pa rapò avèk lè fwi. Ki tip de fwi ke moun nan pwodui? Alelouya. Ki tip de fwi? Donk, on dit, on reconnaît l'arbre par son fruit. Hein, on reconnaît l'arbre par son fruit. Ki tip de fwi ke moun nan pwodui? Donk, jounen jodi a la, nou wè yon bagay ki k ap pase nan sektè evanjelik la, e ki vin devni yon bagay ki nòmal. E bòn nouvèl ke m gen pou tout oditè, oditris k ap tande m, sa ke m pral di a la, li pa yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki anòmal. Alelouya. E tout kretyen otantik konnen yo pa dwe antre nan wout sa a, sa se wout laj la. Alelouya. Donk, jounen jodi a nou wè, donk, fanm tankou gason, gason chanje fanm nan pwotestan tankou chemizèt, e fanm chanje gason tankou souvètman. Alelouya. Donk, se la ke w pral kòmanse rekonèt yon vrè sèvitè, yon vrè sèvant de Dye. Se pa fwi ke l ap pwodui. Donk, jounen jodi a, ou jwenn, donk, pastè marye, divòse pou plezi epi remarye. Gen pastè ki marye 2 fwa, ki marye 3 fwa, ki marye 4 fwa, epi ap dirije legliz. Donk, pouvi ke pastè a li menm, se modèl sa li bay, ebyen legliz la, li vin devni yon, ou konprann, yon bagay bouyi vide. Pastè marye, divòse, remarye, pastè marye, divòse, remarye, enben manm legliz yo tou, yo swiv menm kouran an. Menm kouran an. Alelouya. La séduction. Prenez garde que personne ne vous séduise. Dènyèman, m ap tande yon pastè ki t ap, yo te envite nan yon emisyon, nan yon televizyon, nan yon chèn televizyon entènasyonal, epi l ap esplike ke l marye 3 fwa. E pastè a pran sa pou yon bagay ki nòmal. Li sou twazyèm maryaj. E pandan l sou twazyèm maryaj la, toule 3 fi yo, yo vivan. Epi pastè a kòm se yon bagay ki nòmal. Oh! Gade nan sa legliz Jezikri a tonbe nan dènye tan. Lè Jezikri ap mande, li di fò legliz la lave, fò legliz la lave. Alò, pou mache nan yon legliz, bon, si w pa zonbi, ann fè yon ti pale, mezanmi. Si w pa yon zonbi, Hein? Ou pa yon zonbi, ou pa yon bègwè. Ou pa yon inyoran. Ou pa yon avèg espirityèl. Pou gon pastè, pou konn pastè a marye, madanm ni vivan, dèske madanm nan fè yon ti maledve avè l, oubyen dèske madanm nan kòmanse vyeyi, pastè a bezwen chanje fanm, paske gen nèg ki chanje fanm menm jan avèk machin, depi machin nan kòmanse gon ti kraze. Yo chanje l, y al nan mezon, yo chanje l, men se konsa, se konsa anpil pastè nan dans le monde kounya la, donk y ap chanje madanm, depi madanm nan kòmanse blaze, konprann, depi yo gon 5, 10 an avèk madanm nan, nan kòmanse blaze, epi yo chache tout pretèks pou yo abandone l, pou yo pran lòt jenn ti gengenn ki tou nèf, pou yo pran plezi yo. Se yon ekip pastè, se yon ekip enpidik yo ye. Se yon ekip imoral, se yon ekip deboche. E depi yon pastè wè l marye, l divòse, li remarye nan figi moun, li se yon imoral, li se yon payen. Donk si ke ou se yon moun ki sansib pou nanm ou, ou pa ka rete anba yon pastè konsa. Paske se yon payen k ap mennen w. Alelouya. Se yon ensikonsi k ap mennen w. Se yon ajan de satan k ap mennen w. Se yon misyonè di dyab ki sou tèt ou. Se yon fo pastè ki sou tèt ou. Se yon avèg espirityèl ki sou tèt ou. Bib la di depi yon avèg ap mennen yon avèg, toulède pral tonbe nan menm twou. E kèlkeswa moun k ap tande la, kèlkeswa kote w ye, ou an Ayiti, ou Etazini, ou Kanada, ou an Frans, ou Brezil, ou Chili, ou Repiblik Dominikèn, ou Providencia, ou Giyàn Fransèz, ou Kiba, ou Matinik, Gwadloup, eksetera. Donk depi pastè w, depi w al, ou pastè w la ou konnen l marye, l divòse, madanm li vivan, l pran lòt fanm nan figi w l marye. Donk li pa pastè ankò. Se yon ougan, se yon gangan li ye. Se yon payen a bib li ye. Bib la pa rekòmande pou payen mennen moun. Si w pa yon zonbi sou le plan espirityèl, ou bezwen soti, sortez de là en courant. E otomatikman yon pastè nan nivo sa, legliz la vin pa legliz ankò, legliz la vin devni yon makrèl. Lè ke Jezikri gade legliz la, li wè l avèk yon zye makrèl. Ase moun ki nan tèt li a, se dlo sal l ap koule. E depi tèt la li kòmanse, se dlo sal li kòmanse ap bay, ebyen, donk anba menm dlo sal anvayi anba, dlo sal anvayi foul la. Si w sansib pou nanm ou, ou la si w se yon pwotestan, pa gen pwoblèm. Pwotestan li menm li pa gen pwoblèm. Pwotestan li menm depi kote bib ouvè, pwotestan li menm li pa konnen mezanmi l wè se bib pastè a ouvè, se chan desperans pastè a ouvè, pa gen moun ki bon, ou konprann e sa pwotestan ap di w, pa gen moun ki bon, ou konprann sa tout moun gen feblès, tout moun gen yon grenn zanno ka òfèv, e sa se langay pwotestan. Depi w moun nan gen langay sa konnen l se yon zonbi espirityèl. Ou la Jezikri antanke mèt levanjil la di atansyon pa kite avèg mennen w. Pa kite avèg espirityèl mennen w. Okontrè Jezikri di sortez de là, éloigne-toi de ces hommes-là. Alelouya, éloigne-toi de ces hommes-là. Sortez du milieu d'eux. E sa Jezikri ap di w. Sortez du milieu d'eux. Ou wè pastè a yon bag, yon gwo bag nan menl, ou wè pastè a nik rete, ou wè la son gwo bag, gwo bag men longè, men gwosè bag la, epi bag la gon pyè ble, li gon pyè nwè, li gon pyè wouj ladanl, donk son masonlòj ki kanpe devanw, son fetichè ki kanpe devanw, son satanis ki kanpe devanw, sortez de là en courant, sortez du milieu d'eux, chape poul ou. Alelouya. Chape poul ou. Alelouya. Chape poul ou. Levanjil pa fèt avèk pil santiman. Eske pastè a zanmi m, mezanmi m pa ka abandone pastè a non. Alelouya. Non. Donk ki fri pastè w ap pwodui? Ki fri? Ki tip de fri? Donk se fri yon òm de Dye, alò yon sèvitè, se apati de fri ke l ap pwodui, ou konprann, ki pral di w èske li se yon sèvitè de Dye. Kòman w wè pastè a konpòte l? Hein? Kòman pastè a konpòte l avèk fidèl yo? Gen pastè ki gen 3, 4 fanm anndan legliz la, anndan sèl legliz la. Pastè gen madanm li epi l gen yon ekip kliyan anndan legliz la. Hein? Ki tip de fri? Donk, e tou sa, se de siy e tanjib ki kapab di w èske yon moun li se yon vrè oubyen èske l se yon fo sèvitè de Dye. D'autres endis se il pratique et tolère le péché. Se yon moun non sèlman li menm li se yon pratikan di peche e l ap tolere peche anndan legliz la. Nan pwen ke, m tande kounye a gon ekip legliz ki di w sanksyon. Gon moun te poze m kesyon sa wi, li ka tou reponn li ki di w sanksyon. Ou la, sanksyon pa ekri nan bib. E jodi a m te gen yon homme de Dieu ki te vin konsilte mwen. E li te pran pwen sa avè m konsènan sanksyon. Paske gen gwo deba k ap fèt sou sa nan sektè a. Ou konprann? Sou tout rezo sosyo yo ki di sanksyon, moun pa, pastè pa sipoze sanksyone moun, legliz pa sipoze sanksyone moun. Se lekòl ki dwe sanksyone moun, eksetera. Donk, m ta renmen moun sa yo, e èske m pa konn se bib yo gen nan men yo? E m konn plizyè misyon evanjelik anndan peyi a. Donk, ki di w sanksyon pa la, sanksyon pa bon, yo pa sanksyone moun. Ou la? Depi w yon pastè di w, donk, e li pa nòmal pou moun sanksyone. Ou la, li preche kont sanksyon, li ansenye kont sanksyon anndan legliz. Ebyen, konn pastè a, li se li menm pou tèt pa l, li se yon pechadò. Ou la? Paske pastè a konnen si ke yo t ap sanksyone, premye moun ki ta sipoze sanksyone se li menm avèk madanm ni. Paske eta madanm ni abiye la, mezanmi. Hein? Koulè bouch madanm li la, koulè zong madanm li la. Pil vye enstriman satan sa k sou madanm li an. Premye moun ta sipoze sanksyone madanm li. Pou zak pastè a fè, premye moun ta sipoze sanksyone e li menm. Men kounye a pou l pwoteje tèt li, pou l pwoteje tèt madanm li, pou l pwoteje tèt pitit gason l lan k ap mache kouche jèn fi anndan legliz la, pou l pwoteje tèt pitit jèn fi l la, ou konprann sa m di w lan, ki se yon vye pwostitiye anndan legliz, ebyen li di w, mezanmi, sanksyon an, nou pa nan sanksyone moun. Ou konprann? Epi sanksyon se yon mank damou li ye. Jezikri lanmou li ansenye. An nou wè non. E se, alò, 2 Timote, 2 Timote chapitre 4. Hein? 2 Timote chapitre 4. Èske se 2 Timote? Ok. 2 Timote 4 vèsè 2. Li di, prêche la parole, insiste en toute occasion, favorable ou non. Reprend. Voilà. Donk, apot Pòl di, fòk nou reprann moun ki tonbe nan peche. Sansi! M pa konnen si ki moun ki di, nèg k ap di sanksyon pa ekri nan Bib, m pa konnen si pwoblèm fransè ke yo genyen. Oubyen èske espre yo fè, oubyen èske yo pa gen Bib, èske se yon ti malis, yon ti labèk nan men yo. La Bib la di, repran sansi. Sansi a se sinonim de sanksyon, sansire. Alelouya, mete sou disiplin. Alelouya. E nou wè apotre Pòl la ale pi lwen nan 1 Korentyen 5. Nou wè vagabon sa ki te pran madanm papa l nan legliz Korent. Apotre Pòl di, vagabon sa fòk nou manyen livre l. Apotre Pòl di, m livre l avèk Satan pou Satan devore chè l, e lespri l va sove o jou di Senyè. E nan fen chapit la, apotre Pòl di w, Pour ceux du dehors, Dieu les juge, mais ôtez le méchant du milieu de vous. Ôtez le méchant du milieu de vous. Yon moun k ap viv dans le péché, ki pa vle repanti, ki pa vle korije, se yon mechan li ye. Alelouya. Yon moun k anndan legliz la, se dega l ap mache fè, se jèn fi l ap mache kouche. Ou la moun nan dyak, li nan tout madanm moun nan legliz la, li pa janm vle chanje, li pa vle korije, se yon mechan li ye. Ôtez le méchant du milieu de vous. Sa vle di apotre Pòl la ale odela de sanksyon. Non sèlman ou kapab sanksyone moun, men ou kapab met moun deyò tou anndan legliz. Alelouya. Ou kapab met moun deyò anndan legliz. Depi moun nan pa vle korije. Moun nan pa janm vle pran konsyans. Moun nan ap mache, moun nan son pratikan di peche. Epi l ap fè awogans ankò. Apot Pòl di, ôtez le méchant. Fò nou li Bib nou tou. Ôtez le méchant du milieu de vous. Alelouya. Donk, e nòmalman, e nou menm nan ministè nou, lè ke yon moun an sanksyon, lè ke nou met yon moun sou disiplin, menm ofrann nou pa pran nan men. Yon moun pa ka sou disiplin pou dezòd, hein, pou bagay devègonde l ap fè. Moun ap pran ofrann nan men. Non. Alelouya. Yon moun ki sou disiplin legliz ou. Si w ap bay sanksyon, bay sanksyon. Pa gen sanksyon a demi. Ou la yon moun sanksyone, lajan l sanksyone. E sa k vrè sanksyon, mesye. Pa gen ipokrizi nan bagay la. Ou pa ka sanksyone yon moun epi anba anba, ou konprann sa, w ap pran, moun nan ap rann ou sèvis, non. Moun nan sanksyone, sèvis li sanksyone. Tout sa l te konn fè nan ministè an tèm de sèvis, tout bagay li, ou la sanksyone tou. Lajan l sanksyone. Alelouya. On sèl bagay ke moun sa gen pou l fè, se sèlman vin nan sèvis, vin chante, vin adore, vin nou vin tande lapawòl, aprè vire l al lakay li. Gen de betiz yon moun fè. Gen de betiz yon moun fè anndan yon asanble. E m te gen yon jèn fi anndan ministè mwen. Donk, pou li menm, pou nivo volim li menm ap preche la, li arive ouvri kò l anba yon vagabon, li bay vagabon an. Ou la, li bay vagabon an plenn li. Nou te vin legliz la, ba pa bon plenn li paske gen yon diferans ant moun ki marye ou la e yon moun ou la k annik ouvri kò l ba yon moun etc. E donk gon bèl diferans. Moun ki marye a, moun sa a, lè l ansent, moun sa a ou kapab di l an plèn senti. Ou kapab di l an plèn senti. Ou la, men yon moun k annik al ouvè kò l, li pa marye, li annik al ouvè kò l ba yon gason, e bagay li, ebyen, donk, moun sa se plenn li plenn, paske sèlman bèt k annik al foure kò yo anba yon, e sèlman yon mal, yon manman bourik k al foure kò l anba yon mal bourik san ke li pa bezwen marye. E sèlman yon kabrit ka annik ka jwenn yon mal kabrit san ke li pa bezwen marye, yon poul nan ka jwenn yon mal poul. Men depi e moun ou ye, Bondye rekonèt pou fè sèks, e marye pou marye. E nèg yo pap preche bagay sa nan tan. Pou fè sèks se marye pou marye. Nou wè, nou wè gangan Makenson ap mache di moun kouche a dwat a goch. Tankou manman chen nan tout lari a. E sa lap mache di. Ou la, men bib pam nan di pou yon moun fè sèks, se marye pou marye. Ou mèt fiyanse ou poko, ou poko kalifye. Se marye pou marye. Depi ou pa marye, ou la ou pa gen diferans. Depi ou pa marye, ou plenn, ou pa gen diferans avèk yon manman chen. Alelouya. Donk ou se yon jèn fi k anndan legliz, m pa pale avèk payen Sentoprens. Payen pa okipe w, m pa pale avè w. E payen nòmal pou nan tout bagay. Men depi kretyèn ou ye, fò w kenbe kò w, ou pa yon manman poul, ou pa ka ap mache drive anba gason san w pa marye. Pou fè sèks e marye ou marye. Pou ansent se marye ou marye. Depi ou pa marye, men gwosè vant ou, ou gon bagay nan vant ou, ou la se plenn ou plenn. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fòtifye nou, ke Bondye ankouraje nou, e ke Bondye sanntifye nou. A trè byento si Jezi Kri pa gentan retounen.